tèlman kontan jodi a, m pral byen pase. M pral byen pase, m gen 2 mennaj k ap pot kòb ban mwen jodi a la menm. Waw! Kot Joyce, li poko janm ka rive toujou? Pou dat li di m li nan wout sa a. Ban m rele l. Alo. Joe, sa w ap fè toujou poko janm ka rive toujou, hein? Mwen la m kanpe m ap tann ou. A ou nan wout? Epi oke cheri. M ap tann ou. Ya, oke. Kè m cho. Ok, ban m rele Reno pou m konnen kote l ye, si l nan wout tou. Hey! Kisa m pral fè? Si de nèg sa yo kwaze la? Kite mele m. Dèyè kòb mwen m ye, yo rive yo goumen. Kite mele m, m al fè wout mwen. M pa di moun renmen m. Antouka, sa yo nan mouda yo. Hey, cheri, kote w ye la? Han, m la wi, m ap tann ou wi. Ok. Ok, pot bagay la pou mwen, m ap tann ou cheri, m ap tann ou. M la. Ya. Kounya, toule de di m yo nan wout. M pa konn kisa m pral fè. M ap fin pran kòb la nan men yo premye a, m mete l kanpe yon kote. Kòb mwen m bezwen. Kite mele m, depi m fin gen kòb mwen nan men m, ou mèt goumen. Ay! Baby! Kòman w ye, anfòm? Oh! Pou dat ou mete m kanpe la a? A, m devan yon blokis, yon blokis. Nan blokis? Ya, yon blokis. A. Pot bagay la pou mwen an. E sa w gen sou tansyon konsa? Oh, kè m cho, m bezwen kòb. A ba sa m yon sipriz pou ou. Sipriz? Ya, m yon sipriz pou ou. M renmen sipriz la. Ou pa fè bon? Non, pa gen bagay sa. Bon, ok, pa gen pwoblèm non. Oh! Sa ou pot ban mwen? Men se yon flè l ye cheri. Kisa m fa, sa m fa sa? Sa m fa avè l? On flè cheri, se yon fi w ye, se nòmal pou w fè w plezi avèk bèl ti. Flè, m pa bezwen flè, se lajan m bezwen, ou pa pot kòb la pou mwen? Byen. Kot kòb la? E kòb la m ap tann nan men w wi. Sa pou m fè l? Kisa pou m fè sa? Sa m pral fè avè l kot lajan an, kot kòb la? A vle di se sou kòb ou fonksyone? M pa fonksyone sou kòb men kot kòb la, m ap tann kòb la nan men w. A vle di se sèl kòb la ki enterese w? Ou konn sa k pase? E fason la mwen, mennaj mwen gen pou l vin kote m nan la. Ah e konsa? E pa gen pwoblèm tande manman. Pa gen pwoblèm tande. Se genlè yo panse lè m gen yon vye fanm nan men m, yo pral pran nan bouganday, pa gen bagay konsa menm. Paske fanm nan depi l bezwen kach li, e kach li m ba li, li pa nwi. Epi si l ap lage flanbe ban m, se bon m flanbe pa pil paske m p ap fè l fè rati nan kòb. Èske pa e konsa l ye? Oh baby. Aw, sann kanpe twòp. Pou dat m ap tann ou la. Wi. Ah, on moun fou. Wi, on moun fou. Di m non, pot bagay la pou mwen an. Oh. Sa fè m renmen w cheri, m renmen w anpil. Yeah. Sa k pral fè? Piga pa twò panse se mwen ki vòlè kòb la non. E ou menm, sa k ap fè la? Bon ti kòb pou fè mache? Patwon, patwon, nou vòlè kòb la. Sa w di la? Nou vòlè kòb la. Kòman w vòlè kòb la? Nou vòlè kòb la. Kiyès ki vòlè kòb la? Patwon, men nèg ki vòlè kòb la, patwon. Piga yo tiye m non. Hey! Antouka, yo mèt tiye l se pou mwen paske kòb mwen rete nan men m. M pa t janm renmen nèg, lajan m te bezwen. Pa gen istwa.